Nou fè plas pou ou mèt pwofesè w al paspòte pou mwen tanpri. Check sound. Se sa n ap fè chofè a pa sou li. Jodi a nou menm nou di je nou klè. Nou di je nou klè. Nou. Mwen lavil la. Check. Nou di jodi a, je nou klè. Ret la e pou nou ye. Batay la mare deja. E pou n lage cha a, jan yo vle l la. Se vip vip. Se vip vip. Se vip vip. Se vip vip! Se vip vip! Se. Kèlkeswa sa w t ap fè, vin jwenn nou la. Kèlkeswa aktivite w t ap fè a, vin jwenn nou la pou n voye yon siyal bay BINUH, pou n voye yon siyal bay detraktè yo, pou n voye yon siyal bay ansyen politisyen kowonpi, pouri, santi makawon yo, pou nou di yo konsa, je pèp la ouvri. Je pèp la ouvri. Paske l wè ki moun ki ka kanpe batay pou li. Je pèp la ouvri, li wè ki moun ki ka di men ki kote l pral avèk peyi Dayiti. E sa k fè tèt yo cho a, yo mèt deklare l pou kont yo. Kou yo fin deklare l, n ap pran l. Ki sa k fè tèt yo cho? Yo wè, apati de jan komisè a mete pye l atè, apati l vin devni chouchou pèp la, gen bouch k ap di misye ka kandida. Jis jodi a la a, misye poko janm pale yon bagay konsa avèk pèsonn menm nan rèv. Men tou, se poutèt pou n ka fè detraktè yo konnen nou pa nan eleksyon jodi a la a. N ap defann sekirite Gran Sid la. N ap batay tou yon jou pou nou gen kontwòl sekirite tout teritwa nasyonal la pou n bay pèp ayisyen an sekirite. Kisa n di nan sa? Ebyen, nou rasanble, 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 nan yon ti moman talè, nou pral gen pou n tranble vil la nan lapè, nan tout trankilite, nan fratènite. N ap mande moun ki dèyè Track sound nan fè yon ti libere l pou nou paske n ap mande chofè a fè yon ti bak pou nou tou piti pou nou rantre nan mitan kafou a. Bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou tout ti pèp branche Oli Plus Media, fyète lakay anm nan, HaitianPadreMwen.com, jodi a se yon plezi ankò yon fwa pou nou ansanm avèk ou atravè platfòm sa, pou nou pote ba ou tout aktyalite ki gen pou wè avèk jodi a ki se 18 novanm 2025 lan, nou konnen 18 novanm 1803, 18 novanm 1803, 18 novanm 2025, sa fè egzakteman 222 zièm anivèsè depi batay de Vètyè a li menm li te fèt nan lakou Okap nan nò peyi Dayiti. Jodi a nou konnen sitiyasyon peyi a, ensekirite patou, nou konnen tou sa ki ap fè aktyalite an tèm de aktyalite lokal, ebyen nou menm Oliplus HaitianPrademwen.com nou dekrete la pèmanans pou nou pèmèt ke ou kapab rete konekte ansanm avèk lakay ou. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote ou ap swiv nou. Se rezon plis jodi a nou pral pèmèt ke ou swiv ansanm avèk nou premye jounen manifestasyon ki te deja anonse nan vil Okay pou mande ansanm avèk BIMI ki genyen, ki endekse komisè Muscadin, nou konnen komisè André Muscadin li menm ki endekse nan rapò sa kote rapò a ta fè kwè li ta genyen yon chaj dakizasyon ki tonbe sou do l kòmkwa li tiye 7 moun inosamman nan kad travay li, ebyen BIMI li menm ki ta mete non l nan rapò sila. Nou konnen popilasyon li menm ki genyen nan tèt li pou ta jwenn Muscadin nan eleksyon 2025, 2026 k ap gen pou l fèt la, ebyen yo menm ki pa dakò avèk desizyon sa, ki mande òganizasyon dwa de lòm yo, yo menm ki te siyen a. ki te siyen rapò sa e ki mande BIMI pou retire non chouchou yo a ki se André Muscadin nan rapò sa. Sa fè ke depi yè gen anpil mouvman ki ap fèt atravè peyi a. Yè nou te nan komin Miragwàn nan Nip peyi Dayiti pou n te fè w viv kòman sa ye pou jodi a. Nou twouve nou sou plas dam nan nan Okay. Nou pral fè tout pakou yo ansanm avèk ou pou pèmèt ke ou viv kòman sa ye nan lakou Okay, nan gran sid peyi Dayiti, nan okazyon premye jounen manifestasyon sa ki te deja anonse pou jodi a ki se 18 novanm 2025 lan, 18 novanm 1803, 18 novanm 2025, sa fè egzakteman, egzakteman 222 èm anivèsè batay de Vètyè ki te fèt pou te ba nou drapo sa a ke n ap gade nan do nou an. Rete la, pa ale, n ap pot plis detay pou ou. Randevou a se te pou Miskaden, 18 novanm, se premye ofisyèl Katè a ki toujou akonpaye pèp la, ki pa al jwenn pouvwa a, ki ap pèsekite pèp la. Jodi a, n ap voye yon mesaj espesyalman bay Ti Pyè Esperans. Ti Pyè Esperans se nèg k ap sakrifye moun anndan peyi a, k ap manje moun anndan peyi a. Nou menm dan le Sid, nou di non sa p ap pase. Ti Pyè Esperans mal kanpe anndan peyi a, l ap atake moun serye, l ap atake moun Miskaden, moun pèp la. Nèg sa yo pa gen okenn plan pou pèp la. Depi se nèg k ap defann pèp la, yo pa ladan l. Nou di Ti Pyè Esperans avèk tout BINUH foure pran rapò yo a foure l nan bouda yo. Jodi a mwen menm kòm Kazèk Mezonèv nou kanpe n di n nan kan pèp la. E jodi a nou pral montre yo kisa k Miskaden an. Miragwàn fè l, Lesid pral fè l, nou vle tout peyi a klantche pou n di kisa k Miskaden an. E dayè, si nèg yo ap ranse papa nou p ap tann eleksyon non, n ap fè kou Traore. N al pran pouvwa a nou mete Miskaden epi pou n chase nèg ki anpeche pitit pèp la viv. Jodi a swa w sa oubyen w pa sa. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w, e di dyab la konan. Epi m p ap fin di sa k ap di la a, paske fò m respekte pèp la. Kazèk Mezonèv. E pèp la di se 2 ofisyèl ki la, 2 M. Miskaden, Mezonèv. Se pa mwen k di l, se pèp la. Nou la n alèz. Miskaden, Mezonèv. Nou la n alèz. M pa bezwen sekirite. Miskaden alèz depi l wè pèp la la pou l bay sekirite. Jodi a n pral di Ti Pyè Esperans. Nou pral foure papye l la nan. N ap bouche nen l epi nou fè l ouvè djòl li, n foure papye l la nan djòl li. Paske n p ap pran sa nan men l. Fòk peyi a chanje. Fòk gen de moun ki viv, fòk pitit pèp la viv kou moun, fòk moun ki pi ba yo viv, fòk wòch nan solèy konn doulè wòch nan dlo kounye a nèg sa yo kenbe peyi a. Bon, poukisa nèg yo pa sòti kont oligak yo ki pran peyi a, ki ap bay zam, ki gen izin dwòg, ki gen izin kokayin? Jodi a pa gen rapò k sòti pou yo, se Miskaden k ap defann ti pèp la pou l byen dòmi. Miskaden pa dòmi pou pèp la dòmi, jodi a se yo y ap sakrifye. Jodi a m vle tout popilasyon an, tout pèp la, tout peyi a wè kote konplo a sòti. Tout moun ki pran desizyon pou yo chanje peyi sa a, oubyen ki pran desizyon pou yo sakrifye yo, pou yo bay popilasyon rale yon souf nèg yo ap sakrifye l, y ap manje l. Mesye nou konn sa m pase anba la, anba nèg isi kòm Kazèk Mezonèv ki toujou kanpe nan kan pèp la. M pa janm kanpe nan pouvwa nèg yo, m pa bezwen pouvwa nèg yo, tout nèg ki nan pouvwa sa se gang! Tout minis, tout direktè jeneral, tout nèg k ap sipòte pouvwa sa se gang. Kite m eksplike nou sa k fè m di se gang. Bon jodi a se yon pouvwa, ou gen pouvwa, se leta ki gen monopòl vyolans lan, se gang ki okipe tout espas anndan peyi sa, se paske leta ap nouri gang yo. Si leta pa t ap nouri gang yo, li pa t ap tolere, leta pran palè nasyonal li al avè l, li pran primati l al avè l, li pran tout biwo l chanje l l al kote l vle. Jodi a nèg yo ap finanse gang, nou di tout moun ki nan pouvwa leta sa a, se gang yo ye. E si yo pat gang, yo tap atè a, menm jan Miskaden ap defann popilasyon an, nou vin la pou n di Miskaden w travay pou nou, nap chanje chemiz pou ou. E nou pral chanje chemiz lan pou Miskaden, miskadineman. 2M, Mezonèv Miskaden. Kazèk la, jodi a nou konnen ki se yon dat ki trè senbolik pou peyi Dayiti, e ou menm kisa w kapab di nou de jounen jodi a la? Jounen jodi a, nou pa, jounen jodi a ou wè sa n lanse, nan dat istorik sa a. Nou vini pou n refè listwa. Refè listwa pou nou di Ti Pyè Esperans avèk Bini rapò yo a p ap pase. Nou pran 18 novanm sa a, nou konn sa vle di batay de Vètyè. Nou pa di batay de Vètyè non, batay Miskaden. Batay Miskaden. N ap sonje 18 novanm 2025 se te batay Miskaden pou nou.